Nou di bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gen chans gade videyo sa. Alò nou sou kanal Rivyè Masak la kote ke nou wè Bsap t ap fè yon gwo travay. Alò nou vin bay yon ti vizit pou nou konnen kòman travay la ye, kòman travay la ap kòmanse, kòman li menm l ap fini. Paske nou konnen tout sa ke n ap fè gen yon kòmansman epi gen yon fen. Alò nou felisite Bsap ki ap fè yon gwo travay sou kanal la. Kote ke nou te ka toujou wè espas sa, se yon espas ki te vrèman gen anpil pye flè ladan l. Kote ke ti mesye yo t ap fè anpil efò pou yo te kapab plante flè nan espas la, afen ke pou espas la ta toujou rete pwòp, toujou rete bèl. Lè yon moun vin nan kanal la, pou moun nan wè ki kote ke l ap rantre, paske tout moun konnen kanal la se yon kanal ke nou te batay pou li anpil, e se yon kanal ke nou renmen anpil, kanal pèp la, kanal fyète a. E se yon kanal ke tout moun te batay pou li, e tout moun t ap renmen wè kanal la reyisi. Enben, jounen jodi a la, nou te toujou wè kote te gen anpil bèt nan espas lan, kote ke a chak pye flè ke yo plante, bèt pa vle kite l, te toujou gen anpil vye zannimo nan espas la. Enben, Bsap li menm ki te pran reskonsabilite yo, pou yo te kapab kenbe tout bèt sa yo, pou mèt bèt yo te ekipere yo, sa vle di se yon fason pou yo te toujou kite espas la yon ti jan pwòp. Alò, nou vin la maten an la, nou te wè ti mesye yo t ap fè netwayaj nan espas sa la, kote espas la te vrèman gen anpil raje, anpil vye bwa ladan l. Enben, jounen jodi a la, ti mesye yo menm, defèt ke yo te wè Bsap t ap fè yon travay, enpi yo menm tou, yo pa t rete bwa kwaze, yo te oblije pran yon desizyon pou yo te kapab netwaye espas la, pou espas la te toujou rete pwòp. Enben, jounen jodi a la, men rezilta travay Bsap t ap fè a. Alò, nou ka toujou wè kote ke gen, m pa konnen, gen pye flè ki plante la, epi gen anpil plantasyon la k plante, banbou, n ap gade, epi ti pye bwa nou konnen k ka atire lonbraj ke yo plante nan espas la. Men rezon k fè yo plante l, koz nou te deja konnen espas la te toujou gen anpil vye bèt ladan l, a chak plantasyon ke yo plante, pye flè ke yo plante, bèt yo toujou manje yo, toujou gaspiye yo. Enben, jounen jodi a yo menm, yo pran desizyon, Bsap pran desizyon l pou l pa kite bèt sikile nan espas la. Alò, espas la ap toujou rete pwòp lè moun vin nan kanal la pou yo wè kòman espas la ye, kòman yo kenbe espas la pwòp. E n ap gen bezwen anpil ti pye flè, anpil ti pye bwa, anpil limyè tou. De tout fwa ke moun ap vin la leswa pou yo ka wè ki kote l ap mete pye l. Paske kanal sa a, tout moun bay kouraj li pou yo kapab travay ladan l. Tout moun t ap renmen nou gen yon lòt peyi. Tout moun t ap renmen menm jan lòt kote yo gen yon bon peyi òganize. Enben nou menm tou, se peyi ke nou genyen. Nou, se nou menm Ayisyen k ap viv ladan l. Peyi nou an, se yon peyi kòmsi m te kapab di, se paske l gen plis mal nan peyi a ki pèmèt ke nou toujou rete nan fason ke nou ye a. Men, m p ap ban nou manti, si tout fwa ke nou gen yon bon peyi menm jan tout lòt peyi òganize yo, m panse ke Ayiti ap rich. Ayiti ki, a vle di ke nan lavi fò w toujou panse, fò w toujou panse, mete bon panse nan tèt ou, pa kite vye move ide vin nan tèt ou. Se vye move ide yo ki vin nan tèt ou ki pèmèt ke ou vin mechan, ou vin pèmèt ke ou vin ipokrizi, ou vin gen ògèy, ou pa ka pale ak frè sè w la. Lè l deranje w, li pa konnen jan kòmsi pou l ka vin sou ou, pou l ka mande w eskiz, pou l ka eskize w de sa ke li te fè w ki mal. Alò an nou sispann, an nou sispann e pale lòt mal, an nou met tèt nou ansanm pou nou kapab travay. Tèt ansanm fè linyon. Sa vle di ke depi nou met tèt nou ansanm, n ap fè yon bagay, m panse ke n ap reyisi. Enben, nou ka toujou wè rezilta travay ke ti mesye yo te fè nan espas lan kote yo te netwaye espas la pwòp. Alò nou ka toujou wè kòman yo plante menm zèb, gwo zèb la nou konnen an, tankou zèb sa n ap gade la, sa se nan bò pa dominiken yo, nou ka toujou wè. Sa se yon zèb yo konn plante. Epi gon jan yo konn, paske lè m t ap travay nan peyi yo a, zèb sa a, li gon kantite tan li sipoze genyen pou koupe l, pou woule l. Ou konprann? Yo gen machin espesyalman, yo woule zèb sa. Pandan yo woule zèb sa, epi yo gen yon bagay ankò yo mete ladan l. Ou konprann? Yo gen yon bagay ankò yo mete ladan l, afen ke pou bèf la manje l. Konprann? Sa vle di nou konn woule l pou bèf, pou bèf manje l. Enben se menm plantasyon sa ke m wè yo menm yo plante nan lizyè a la. Konprann? Alò, m panse ke se trè enpòtan paske se sa ke n ap bezwen. sou kanal la. N ap bezwen pwòpte, n ap bezwen bèl ti pye flè, bèl ti pye bwa, bèl ti pye mango, afen ke bèl ti pye zaboka. Ou ka chita sou kanal la la, epi ki gen yon zaboka k tonbe la, epi ou gentan, machann pen an pa tèlman lwen la, epi ou gentan pran de twa pen la, epi ou manje, ou bwè, ou bwè dlo. Konprann sa m di w lan? Sa vle di ke se sa ke n ap chache. N ap chache inyon, etou n ap chache trankilite. Nou pa nan diskisyon nou menm nan. Alò nou ka toujou wè kòman yo te plante banbou nan espas la. An nou wè kòman sa ye. N ap pran yon ti poz pandan nou menm n ap ansenye w travay ki gentan fèt apre Bsap te pran desizyon l pou l pa t kite bèt sikile nan espas la. Nou ka toujou wè ti mesye yo menm yo te vin netwaye la. Enben, yo menm y ap toujou kontinye l paske men yo gentan nan espas la deja, y ap toujou kontinye travay. Alò, m ap pran ti poz pou m kapab montre nou kòman travay la li ye, kòman yo menm yo bay tout kouraj yo pou yo kapab travay. Nou ka toujou wè kòman gen bèl ti flè k ap plante, bèl ti bagay k ap plante, ou wè sa m di w lan? Sa vle di ke se sa ke nou bezwen nan peyi nou, se sa ke nou bezwen sou kanal la, travay epi pou nou ka pote bon rezilta. Ay ti mesye yo, ay se ti mesye yo k ap vin la, konprann? Se yo menm k ap vin la, ki toujou ap travay nan espas lan, plante bèl ti bagay yo k ap kenbe espas la bèl, k ap kenbe espas la pwòp. Nou ka toujou wè jan espas la pwòp. Espas la pa t pwòp konsa. Nou ka toujou wè ti mesye yo menm k ap travay maten an la. Konprann? Y ap travay maten an serye, paske se devwa pa yo. Konprann? Se devwa pa yo pou yo kapab travay. Men si Bsap pa t pran responsabilite l pou l te kapab kenbe bèt yo, m pa panse ke yo t ap ankouraje travay nan espas la. Paske yo konnen yo t ap travay, se anven ke yo t ap travay, paske nenpòt bèt ki vin la, tout sa yo plante, yo rache. Sa vle di ke yo pa t ap bezwen fè kòve. Konprann? Nou ka toujou wè kòman bagay yo ye maten an la. Sa se pye banbou yo plante. Men pou mwen menm, pou konsèy pa m, m t ap renmen yo plante pye banbou yo nan bò sa, paske pye banbou ou wè la, yo gen fòs anpil. A chak fwa ke m ka toujou wè kote ti siwo a, m ap ban nou zoom pou m wè si m ka rive bò kote ti siwo a. Ok, m rive kanmenm. Ou wè sa n ap gade la a, sa se nan espas kote ti siwo a. Kote li plante anpil banbou. Nan bò dlo a la. Sa vle di, wè, menm lè se tan dlo ap monte, banbou a gon fòs li genyen. Menm lè se tan dlo a pase ladan l, dlo a pa ka pase ansanm avèk anpil bagay, li pa ka rache l. Paske li sèvi yon baraj pou dlo a. Men se menm fason tou m t ap renmen tou. Mwen konsèy pa m tou wi, paske kòm li gentan fèt deja, alò mwen si m te gentan la, m t ap pote konsèy pa m, m t ap toujou di, yo te ka toujou plante yon lin banbou la. Konprann? Yo te ka plante yon lin banbou la, yo pa t bezwen plante zèb la pito. Yo ta plante yon lin banbou la. Sa vle di se yon fason, lè banbou a kòmanse grandi, lè dlo a kòmanse ap fouye, fouye espas sa la, epi ke pou l pa jwenn kote pou l laji. Konprann? Pou l laji espas la. Alò ke nou ka toujou wè kòman yo menm yo fè l. Alò tou, yo ka toujou fè l, men kòm banbou a pa tèlman lwen zèb la, alò nou pa konnen kòman sa pral ye ak kòman sa pral ye. Alò sa se konsèy pa m pou mwen menm, m t ap renmen lin sa a, se lin banbou ke yo te plante ladan l. Konprann? Lin banbou. Alò n ap toujou kontinye mache pou n kapab montre w. Ou menm ki abitye gade videyo nou, pa gade videyo a pou gade. Pote yon konsèy pa w ladan l. Pote yon konsèy pou nou. N ap kontan. A chak fwa ou abòne, ou pataje, la ou rann nou e ou ankouraje nou nan travay ke n ap fè a. Sa vle di ke nou toujou gen kouraj pou n pote de bon nouvèl pou ou, bon videyo. Paske nou menm, nou plis apiye sou sa nou wè k ap bon pou peyi a, k ap itil nou, k ap itil peyi a. Menm lè se tan ke ou gen dwa pa Ayiti, ou gen dwa di, a, sa p ap itil mwen paske m pa ann Ayiti. Li ka itil yon fanmi w. Konprann? Li ka itil yon fanmi w, yon frè w, yon zanmi w k ap viv ann Ayiti. Konprann? Pa janm di ke ou p ap pot konsèy. Gen anpil moun ki nan Repiblik Dominiken, gen anpil moun ki lòt bò ki di, a, yo pa bezwen konn anyen de Ayiti, o, Ayiti pa bon, Ayiti sesi, Ayiti sela. Paske se nou k pou mete Ayiti an valè. Konprann? Se nou k pou mete Ayiti an valè, paske se nou menm k ap fè l. Konprann? Se nou menm k ap fè. Sa vle di ke tout bandi ou wè ki lage nan peyi a la, wè k ap fè sa k pa bon an. Enbyen, yo menm nan tou, pa gen anyen k pa ka chanje yo non. Konprann? Pase, e pa pou la premye fwa ou konn wè bandi a konn lave men nan dosye, apre sa ou tande moun nan rantre legliz, epi ba tout sa. Pase menm la Bib fè w konprann sa, kite sa w ap fè a vin jwenn li. Konprann? Li fè w konprann, kite sa w ap fè a. Ou te konn ap fè mal, pa fè mal ankò. Konprann? Lave men w nan dosye a, epi rantre legliz. Asèpte Bondye, epi temwanye sa w te konn fè, epi pa fè yo ankò. Epi tou, w ap toujou jwenn moun sa yo, yo menm, l ap trè difisil. Paske yo toujou di w, bòs vann metye, li pa vann zouti. Moun nan ka toujou gen yon ide. Konprann? Moun nan ka toujou gen yon ide pou l fè sa li te vle fè ankò. Men kon l reflechi e kote Bondye pran l, kote Bondye vle rive ansanm avèk ou, alò li ka toujou chanje, paske nan lavi moun pa ka chanje moun, se sèl Bondye ki chanje moun. Ase nèg ou wè ki kenbe zam nan men yo, se sèl Bondye ki ka chanje yo wi menm. Yo pa ka fè anyen nan sans sa. Alò se konsa. Alò se konsa sa ye nan kanal rivyè Masak la. Ebyen, nou pap tèlman fè videyo a tèlman long, nou gen pou nou fè yon lòt videyo ankò pou nou kapab montre w ki travay ti mesye yo ap fè nan espas la maten an la. Alò, se la nou mete fen nan videyo nou maten an. Alò, nou t ap ansenye nou e banbou ke yo plante nan espas la, e kòman banbou a ye, kòman banbou a li menm l ap grandi, konprann, kòman l ap grandi. Alò, se la ke nou mete fen nan videyo nou. Pa bliye pataje videyo, abòne, paske se yon fason pou nou toujou ankouraje nan travay ke n ap fè a. Alò, se la nou mete fen nan videyo nou pou jodi an. E konsèy ke nou ka pote pou tout fanatik ki abitye gade Ti Michel Info, si w ap kondi pa bwè, si w ap bwè pa kondi. Bòn joune tout moun, babay, n ap rejwenn nou ankò nan lòt videyo si Bondye prete nou lavi.